M ap swete tout moun ki te gen manman l, ki vin arive pèdi l, kòb, richès, pa t ka koz nou pa t pèdi l. M ap swete nou kouraj. Pandan ou menm w ap tann fèt dèmè a rive pou poste manman w, pou di bòn fèt, epi pou w ap ekri, men fèt dèmè a rive ou pa gen yon moun pou poste, epi lè l te la ou pa t konn valè l, ou pa t konn enpòtans li. Efektivman vre sa l di a gon pakèt reyalite. Se kon l vin rive, li pèdi vi l la, lè sa w konn valè l. File Bondye ap file w. Sa w di m lan? Epi tou, ou menm manman y la k ap viv, sèl sa ke m mande Bondye, lè m ap reyisi an, fòk manman m la avè m. Fòk li la. Epi m gen anpil panse pou li. Fòk mwen reyisi. Fòk manman m reyisi. Pou mizè l pase avè m, pou goumen l goumen ansanm avè m, pou jounen jodi an, si m ap fòse, m pa fòse pou li. Jimmy poko pap bay vag non. Depi s on moun ki te gen manman ki pa t konn enpòtans li, jodi an, depi w chwazi pou poste yon videyo pou di Bondye, pou di Bondye men fèt manman an rive ou pa gen moun pou poste, fò fyèl ou pete. Gen nan nou la manman nou mouri, nou te gen kòb, nou sere kòb la, se kòb ki te ka mete l deyò, nou pa sove l. Depi manman nou ap pale avè nou pou byen nou, li gentan pwè pou mouri. Li gentan pa la pou y viv ankò sou tè a. Kon y mouri, nou di, ya, nou genyen batay la, nou pran salopri a. Enben, ban m di nou yon bagay. Ou wè yon manman, se yon moso ki bon, se yon moso richèz. Depi w wè lè a rive, pa w twouve anyen pou l ba ou pou met nan bouch ou. L ap frape tèt li nan tout pyebwa. Pi wè kisa l ta ba pitit li manje. Pou jounen jodi an, ou pa ka parèt anba videyo sa pou di bòn fèt manman. Ou pa ka di l. Tout moun ki gen manman yo, m ap swete nou byen fete. Men sa yo k pa gen an, m ap swete kouraj pou nou. Lavi se yon boul k ap woule. Jodi an l ka nan pye w, demen se nan pye yon lòt li ye. M ap swete tout moun vin frape kòmantè a la. Vin frape pou n mete bòn fèt manman. Ke l la, ke l pa la, kouraj pou tout moun.